Mesye dam la fami, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Non pa m se Ving Wilkens, se yon plezi pou m sèvi nou. De jou an jou, mwen santi lanmou ke n gen pou mwen. Paske n ap fè m moute yon kote ke m pa t ye. Mwen renmen nou anpil. Tande non! Mwen vini wi la a jodi a, mwen pral pale avèk mesye dam sa yo. Mesye dam, nou gen bagay nan men nou, m pral pale avèk nou. Rete konekte, pa deplase non, n ap pran poz, n ap tounen. Byen rapid wi apre poz la pou nou fin pale w de Widiana and Kelly. Mesye dam, m pa moralist, m pa vin fè moral non. Men m vin avèk de konsèy pou nou. Nou jèn, nou bèl, nou fè anpil bagay ansanm deja. E nou gen yon pakèt bagay ke nou gen pou nou fè ansanm. Nou tèlman fè bòz sou rezo sosyo yo pafwa nou pa konnen si yo bon, si yo pa bon. M pa konnen paske se nou k fimen yo, mwen m pa abitye fimen avèk. Men mwen santi pami tout moun k ap renmen nan lanmou, nou menm nou se moun ki fè plis, excuse-moi de l'expression, plis makak. Mwen raple m Lion te kite avèk bèl demwazèl sa a ki se Fednaelle. M pa t wè bann stipidite sa yo. Nou toujou ap fè pou nou montre rezo sosyo yon seri de bagay ki pa lojik. Mesye dam, kite m di nou sa deja, sitou pou Widiana, sa yo gen de repèkisyon sou lavi ou. Jodi an, ou ka pa bay sa enpòtans, ou ka pa konnen kisa l ap fè. Nan 10, 15 an, pitit ou pral gade jan de videyo sa yo. E ou gen de kesyon yo pral poze w, obligatwaman ou oblije ba yo repons ak sa y ap chèche konnen an. Widiana, resezi w. Ou pa konnen m, mwen pa konnen w. Men resezi w. Poze tèt ou kesyon. Resezi w. Lavi a gen de sipriz li prepare pou nou. Lavi a gen yon kote l ap mennen w. Ou kòmanse fè siksè, rete nan fè siksè avèk mari w. Ou toujou nan yon diskisyon a nèg. Ou toujou gen yon vye bòz w ap fè. Ou manke pwofesyonalis nan travay ke w ap fè a. Met granmoun sou ou, se sinema w fè, fè sinema. Li pa di w rantre, li pa di kote pou chita. Fè sinema w madanm. Sispann fè des imbécilités sur les réseaux sociaux pou ap fè stupidité swa meprize oubyen blaze yon nèg oubyen pou yon nèg ap blaze w. Ou gon rèv, ou gon kote w vle. Kote w vle rive a se si ou te nan bon liy nan. Men franchman gen de pafwa de jou an jou m ap poze tèt mwen kesyon, sa k ap pase konsa, sa k ap pase w konsa? Pa bliye non, nou renmen w anpil Widiana, men met granmoun sou ou, aranje w, jan de ak sa w ap komèt nan biznis sa yo, li vin fè w parèt yon moun ki san valè. Chanje! Chanje, chanje, swa w retounen a mari w oubyen siprime jan de videyo sa yo ki sou entènèt la si se pa bòz w ap fè ankò. E si sa ta bòz, fè m konfyans w ap parèt vrèman lèd nan je lasosyete. Jodi an, m pa kwè ankò sa m wè yo ta verite. Wè m pa chwazi mete yo sou entènèt mwen menm. Malgre yo sou entènèt deja. Men m toujou rete kwè ke Se yon ti buzz kanmenm. Pa bliye non, rete konekte Wo Production.